parèt nan vi m. Te fè m kwè ak tout kè w. Tout love ou ka ofri m, pa t janm doute, menm yon segonn, ke sa t ap fini konsa. Pa t janm pase, menm yon segonn. Pa panse ak sa. Te pran tout tèt mwen, te pran tout kè mwen. Te fè m kwè nan ou je fèmen. Fason w t ap gate mwen, fason w dolote mwen. N ap pale, ok, big, ok. N ap pale, frè. Ya. Se misye pa t vin la, wi, se m bliye kote ti bagay sa la, wi. Bagay leson lekòl sa bay pwoblèm, si misye pa t vin la, e byen, misye byen vin la, li pote yon bèl nouvèl pou mwen la. La m pran, m ap planifye la, ou konnen m ap rele manzè, m planifye soti a la. Sè manzè kapab gen bagay, e se sa nan ban m bèl bagay nèt. Wi m cho, cho la wi mezanmi. A ti chalè non mesye. A gen bagay, gen bagay. Nèg ki nan pòt sa la, nèg ap fè l la la. Li ap tou poze la menm. Oh, yes, wait, son, man. Sa k gen la, Sa k gen la menm, frè? Ah, man, poze, man. Ah, man, nèg t ap fè w dòmi atè a, man. Sa k pase, menm? Ah, man, talè jou la, man, nèg t ap fè w dòmi, man. Monchè, man. Sa k regle menm, papa? Bon, man, ou konnen, man, nèg poze. Ah, man, nèg t ap fè w poze la, papa, nèg t ap byen pase, man. Se poze la, man. Nèg lakay la, li pa gen madanm, man. Sa ye, papa, ou byen ri la sou la, man, ou pou kò w la, man. Ah, monchè, ou konnen konba ye, man. Ah, ou konnen, nèg poze. Chalè ap kraze nèg, bon dòmi. Anpil chalè, man, anpil chalè. Bon, ou pa pran ti van, bon, bon. Monchè, bon ti van la, l ap enpòtan, papa. Monchè, man, bagay la, chalè, papa, chalè, man, chalè, man. Chalè nan moman an, man. Sa k pase, man, kòman bagay yo ye? Nèg poze trankil, se yon nèg pa fè bri, man. Monchè, sa l ye, man. Depi afè m pa tande nèg yo, m pa tande. Monchè, ou pa wè nèg yo? Non, m pa wè nèg yo. M pa gen kontwòl nèg yo tou, non, papa. E ban m di w menn, kòman, ban m nouvèl kòman bagay yo menm non. Mesye, e konsa nèg dòmi nèt mesye. Monchè, e pa fòt nèg menn, ou konnen kòman bagay yo ye menn, pwoblèm tan wi menn. Pwoblèm tan menn, menm konsa avè w menn, pou m te pase wè w menn, ou konn sa m di w la. Non, bon m t ap fè w dòmi la menn. M di jodi a kanmenm fò m pase wè w menn, paske ou konnen kolòn mwen m pa la pou ou konprann. Bon, bon, wè mwen pandan m te kouche la, m di lè m pa fon dòmi, lè m leve m ap prale, malgre tout chalè ap bagay men, e m di bon m dòmi, m fon dòmi, lè m leve m ap desann anba bagay sa yo. Aprè sa, kouman bagay yo menm, bon nouvèl medam yo, medam yo menm, konnen ou son nèg, ou pa lage ti ou pa lage medam yo, di m non, kòman bagay yo ye? Ou konnen, ou konnen menn, ou konn kòman bagay yo ye deja menn. Yon jou m kraze a yon piti menn, ou konn sa m di w la menn, men manzè pa mal, bèl ti bagay menn. Li pa lèd. Manzè pa lèd menm non menn. Depi yo pa lèd depi yo lèd depi nan fè kaka mesye. Monchè, manzè pa lèd. Depi m di w manzè pa lèd. Ah, ou pa tande ou konn ki nèg mwen ye menn. Ou konnen ou pa konn pran ou konnen ou pa konn pran mazora. Ah, ou konn bagay yo deja menn. Ou konnen m pa nan afè mazora menn. Ah, men li bon men, li bon paske. Ou konn bagay yo. Li bon paske. Li te gen yon ti grenn m ap file la depi avan yè la papa. E manzè li te ban m nimewo, m te kwaze yon kote lòt bò a. Mwen menm kwaze m avè yon patnè m, avèk Gregory, m vin avè medam yo ban nimewo a, yo ban m nimewo menm. Koze menm, sa ok menm, manzè ban m nimewo lè m rele manzè, manzè te pi swaf apèl la pase m frè. Sa k tonbe menm frè? Pi swaf, oh, fi a, kounya fanm nan e fanm nan li menm. Oh, men non. Kounya la menm, kounya la se. Bon bagay wi menn. Ah monchè menn, bon konnen kiyès, yo konnen m p ap lage piti. Monchè m konnen, monchè m konnen. M p ap lage menn, m p ap fè fo menn. Aprè sa la, e sa w fè, kisa w fè? Fò w lage sou fi a menn, lage. Bon, m ap lage sou manzè kanmenm, ou konn sa m di w la, m ap lage sou li kanmenm. Lage, paske fò w lage paske. Aprè si m ta kwaze avè manzè ankò menn, pwoblèm ki pase m pa t pou pran nimewo manzè menn, pou m kòmanse pale a manzè menn, ou konn sa m di w. M ap chache gen kontwòl manzè menn. Ok, bon, se bèl ide, bèl ide menn, paske granmoun yo toujou di pito w pot bouzen nan wout ou pot bon nouvèl. Epi yo toujou di anvan w wè yon fi, Kòmsi avan w rive sou li, kòmsi fò w swiv pou wè kiyès li ye. Bèl bagay menn, mwen renmen sa anpil menn. Bèl bagay, bèl ide w fè la. Wè si w kontinye konsa menn, w ap fè bèl bagay papa. Fè bèl bagay, w ap rive, w ap fè bon bagay, bon bagay w ap soti menn. konnen. Ay, medam yo kounye a k ap fin nan momèt la, e sa, se mache, se kou y ap bay. Wè, nèg y ap bay kou, y ap bay kou tou. E kou, kou sou kou. Kou sou kou. Ebyen, men mwen di w, m pral soti, se soti m ta pral soti. Ah, w pral soti. E pandan m ta pral fin dòmi la, pou m ta pral leve, m ta pral soti. Ebyen, li pa gen pwoblèm, m pral fè w soti, nou pral desann an pasan menm. Ebyen, pa gen pwoblèm non, n ap fè wout la menm. Ebyen, ou konnen, pa gen lòt bagay. Pa gen w ap fè la menm. Bon bagay, m t ap distrè vrèman, men bagay yo, ou konnen, lè w vin parèt la, m te deja gen plan pou m soti, fò m soti. Wi. Ou konprann, fò m soti, e m pral tcheke lòt mesye yo, pou m wè kouman bagay yo tonbe, ou konprann. Apre sa la, ou konnen. E. Fò n chache gen kontwòl nèg yo tou. Yeah, fò n chache nou bagay sa yo. Paske nou pa ka la de baz men. Ebyen sa w fè, w ap desann oubyen kòman? M ap jwenn ou anba, sa w panse? W ap jwenn mwen anba. Anben, pa gen pwoblèm, m ap jwenn ou lè n ap kwaze anba menm. Yeah, pa gen pwoblèm, Wilson. Yeah. Yo, pote w byen, papa. Ok, frè, ou menm tou. Pote w byen, menn. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Se kak mwen, misye ban m mesye. Kyèt, menn. Bon, pa gen pwoblèm la, e. Fò m soti. Y yo soy otra vida. Hay gente que no le conviene la libertad. Hay gente que no se sabe gobernar en libertad. Yo soy un peligro público. Entonces, no. Kòman w ye la, Lesly, kòman w ye? Sa fè lontan nou pa rankontre menm. Alèz, met chita. E sa k regle menm? Bon, e pa mwen m la, se pa janm bon. Bèl, w ap fè bèl madam. M la ka fè nan kwizin. Kounye a maladi deyò pou l pa pran lari. Se konsa. Kounye a la m te, kounye a lari m te ye la. Kounye a, m deside m pase lakay ou. Paske nou pa Ou konnen m pa ka pa pase lakay ou. Ou konnen se ou menm, se sèl ou menm ki gen kòm zanmi. Pitit, ou konn sa k fè m pase la? Bon news pou ou, pitit. Pitit ti nèg madan Jan Mak la. Li rele Saj. Ti nèg sa sitèlman fre. Li fre, m pa kwè l ap twonpe m. Ou renmen l? Wi, m renmen l. M sitèlman damou ti nèg sa. M renmen l, m renmen l. M pa kwè l ap twonpe m. Li gen bon non wi. M pa konn si nou ap soti avè l. M pa konnen. Men, m sitèlman damou, m gentan damou ti nèg sa. Ou gen anpil tan renmen avè l? Wi, m gen 1 an renmen ansanm avè l. E kòman avè ap ye menm? Kòman? Nou la. Nou la. Defwa, lè al la, gen defwa m al lakay li, li vin lakay mwen. Pitit, ti nèg sa pa saj pou granmesi, li pa rete saj pou granmesi non. Paske bon, ou di nou a nou gen 1 an renmen kòm zanmi, ou di m sa twò ta, ou di m sa twò ta deja. Non, ou konnen, m pa mache. Pa mache, depi ou te ka rele m, ou te ka rele m pou esplike m, ou konnen kounye a moman pa fè pou moun mache, menm nan telefòn ou te ka rele m. Non, telefòn mwen te gate. Epi tou, nèg sa sitèlman ap ban m love, pitit, m pa gen tan, pitit, m pa ka pran lari. M te nan lari a, epi m envite m pou pase kote w. M te nan lari epi m di m pou pase kote w, epi m pa rete non. Mwen ale. Ou ale? Ebyen, Jessie pa gen pwoblèm. Al ap poze, epi n ap kontinye pale, m ap rele w. M ap rele w oubyen n ap kontre nan baz la. Dakò. Pa gen pwoblèm. Al ap poze. Oh, sa ki mennen lakay ti granmèt la? Kòman sa ye la, big man? Oh, nèg poze resan. Mwen maye moto loko depi jou a, men sa k regle de? Ah, ou konnen nèg a koze pa yon tan menm. Nèg la m poze, sa k cho menm? Ah, e pa nou menm. Bon ti poze m la, m ap pran ti van la sou balkon an la. Chalè sa sitèlman move menm, sa k cho menm? Ah, chalè a move vre. E bon, men anndan m te ye la menm, kounye a m oblije sòti, vin pran ti van sou balkon an resan. Oh, e sa. Tcheko la menm, pral pran sa w panse? Monchè, m p ap ba w manti menn. Ou wè si pa egzanp nou te pran randevou kòmsi premye fwa nou te kwaze ansanm avèk yo sou plas la, bon m wè l t ap trè enpòtan anpil menn. Ebyen sa w panse kounye a n ap rele yo, n ap di yo n ap tann yo nan kote a, men se pou nou konnen sa ap fèt. Alèz. Ann ba nou wè depi lè sa nou poko wè yo. Ebyen se ba l pou wè menn pase. Gen anpil bagay nou gen bezwen planifye menn. Wi, depi si Bondye vle la, si m ta kwaze avèk yo, l t ap bon anpil. Wi, alo? Bonswa. Kòman ye la? Sa w konnen k pase la, kòm di mwen la? M t ap mande w sa w panse si m ta rankontre w fè de mesye ke sa p ap deranje w. Wi. Bon, m panse ke menm kote n te rankontre dènye fwa a. Pa gen pwoblèm. Bon, m ba w 3 zè konsa. Men, vin ak zanmi w lan, wi. Dakò, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok, a 3 zè. Dakò. Dakò. Manzè di l ap vini wi, n ap pase pran ti nonm ou an men. Enben se yon bagay monchè. Enben bon konsa wi, n ap fè l yon fwa. E pa yon cho non men. Fwa be. E pa yon cho non men. E pa yon cho non. Enben ou konnen bon, e sa m te pale di tou la, di pou n al Monchè, m vrèman kontan la, bon, ou wè pandan m rete sou balkon an la m t ap pran ti van an men m p ap ba w manti, wè m te byen panse avèk sa menn la. Ya, kounye a la wè m bagay la. Sa rete ou vin la men ou pale m de sa men ou vin ban m plis ankourajman. Ya, ou konn bagay yo konsa wi men. Kounye a la n ap prepare nou la, kon 3 zè ban. N ap bò sou plas la men. Anben ok men. Yo, anpil respè pou ou wi be. M renmen sa wi men. Ya men. Toujou tcheke m. Ya, wa cho non man. Ok be. Ya. Ah men nèg poze trankil la men nèg poze trankil depi afè m pa banm wè men nou pa ba nèg yon bri men sak gen. Bon ou konnen nou trankil nou pa soti paske ou konnen nou pa ka soti. Monchè men ba yo frè ba yo lage men. Ou konn tande kouman lage? Bon nèg pa mache nèg pa bagay bon e pandan m di m ban ap vin ba yon ti van la bon ou konnen. E fò n pale fò n pale di m non papa e medam yo sa sak regle menm frè? Monchè pou byen di w monchè e m te vin pase de twa jou m pa t rele w pa sa paske ou konnen lè moun fè ba w nimewo pa kouri prese rele l konsa pou l pa panse se sou blòf ou ye. Ok ok. Paske anpil fwa lè w kouri rele moun nan souvan li ka panse w sou blòf bagay sa yo epi m jis pran yon ti tan annapre m rele manzè m avè l nou pale epi nou dyaloge. Se sak Ou deja konnen ou deja konn kòman bagay yo ye. Ou bon. Nou jis pale epi bon m pa fin di ni bon ni pa bon paske m plis mete pozitif ke negatif. Monchè men gade m rele Deborah piti, m rele mis, m rele madmwazèl la, lè m rele madmwazèl la, genlè kòmsi madmwazèl la te ap pi swaf apèl la pase m. Lè m rele fi sa menm, tout jou m te fè m pa janm rele w men, wi m regrèt sa men, m regrèt ke m pa t rele a. Ay fi sa rete l ap tann mwen lè m pale, lè m pale, m pale, m pale, m pale kòmsi, e bon manzè te kòmsi te swaf menm, swaf, konn tande swaf, swaf mwen. Epi lè m vin, lè m resi rele l la e lè sa m vin kòmsi m wè Sa manmzèl te gen pou mwen. Men kanmenm papa nèg bon, bon nèg bon nèg lage. Ou gitan bon nèg. Ah monchè, mwen yo di ou pa konn Jessy mwen an. Mwen, m pa fin di nèt non mwen menm, m gitan sou wout la mwen. M sou wout la, m sou wout la m ap vini. M poze la. Mwen, m gen pwovizyon pou madmwazèl sa a. E pa sèl ou menm. Mwen menm se pa sou. Mwen pwovizyon m gen pou Deborah la menn, m pa konnen, sa se nan tèt mwen li ye sèlman. Nan tèt mwen sèlman papa. Paske m vrèman love Deborah menn. Mwen menm swaf pou m al lakay manzèl m poko ka ale. Monchè n ap planifye pou n mennen medam yo sòti, sa w panse? Bon, n ap eseye fè sa, n ap eseye fè sa. Wi, l ap bon pou nou voye medam yo sòti, paske si yo sòti, eswa madmwazèl la rele m oswa menm. Oswa son, gade m pa son li yè eswa menm. Pale. Nèg son li nèg, nèg lage sòti. Sa te vrèman fè m fyè, paske mwen lè m wè madmwazèl sa rele m, di wa rele m, bon. Bon, lè manzè pale avè m menm, tankou se te moun ki te gentan renmen, paske jan manzè apresye m, jan ke li tande m, bon mwen m panse manzè pa t ap aksepte m, jan m t ap pale avè l. Piga w pa bon di m ou bon mesye, nou menm gason e konsa nou ye, nou konn pa bon nou di bon. Ret tande pou, ret la pou wè. Ban m de nò e gade pou wè. Men pa gen pwoblèm. E pa Wilson menm? Oh, men sa m di w la menm. Ann bat la pou. Se lè w pa la pou mwen sa w te vo. E mwen sonje tout sa m konn fè w yo. Mwen, sa pase la, la, m ta fin rive. La, e, mwen gen pwojè pou m al mache a. Mwen pa sèl pwojè non, gen anpil, anpil bagay pou m fè. Anpil, anpil, anpil bagay. La menm, mwen, m ap gade piti. Yo, e sèl mwen konnen, e sèl mwen konnen. Sèl mwen konnen. Mwen, wi, son ap vin la, n ap, n ap, San m pa ko fini. Franchman m pa kache di w m jalou de ou. Se bon nèg, men, se bon nèg. Nou menm k ap fè bonè, gad sa jan misye, gad sa jan, men. Kòman w ye, men? Ah, men nou konnen, nou poze, nou trankil. Ap gade, monchè, m te lakay la la, men m pa fè anyen, m di bon m ba yon ti bwèt bagay sa yo. Bon, m ap pase la, m wè nou poze la, m di, ah, sa, bon m pase salye nou la. Non, bwèt la bon, men, paske gon chalè lakay la la. Chalè non, men. Bon, m di, bon, bon, anpil chalè, men, anpil chalè. Pa gen aktivite. Non, men, sa menm, bon, konnen. Epi, nèg vin pran ti van la, men. Ban m jwenn medam yo, non. W ap bay kou. E wè son nou rele, monchè, e wè son nou. Men monchè, an palan menm, nou bon ti grenn la, nou bon ti grenn la, vrèman, nou apèn bon la. Ah, ou pa wè sa m di w la, nou n ap byen pase, n ap byen pase. Nou gen pou n prezante w kanmenm, n ap prezante w sa kanmenm. L ap enpòtan menn. Mwen, yon sèl ti piti a m genyen tou paske m pa ka nan plizyè. Non, e sa, li pa ka nan plizyè. Avè misye, misye te vin lakay la, misye ap pran kote m te yon ti grenn menm. Li di li pa mal. Men misye di li pa mal, men n ap pral wè n ap tann fò misye prezante. Fò l prezante nou. Nou konnen, men nou konn kiyès mwen ye. Depi m di w li pa mal, li pa mal. Ou konprann sa m di w? E kote w ap lage w la menm? Kote w ap lage w la? M ap wè si m ta rive lakay la la, ou konn la, yo nèg pa ka pran anpil tan nan lari a la. Bon monchè, e sou ale nou ye la, e sou ale nou ye la. Men lè w ap fè, pa konn kòman lè w ap fè. Enben n ale, men n ale. Si nou vle mache toujou nou ka ale. Jude! Lady! Gad kiyès ki nan pòt la? Deborah. Sista, se Deborah. Oh, Deborah, pitit, kòman ou ye? Kòman ou ye? Antre, antre, vin chita, antre, men chèz, chita. Chita, chita. Mèsi, sista. Men chèz. Kòman ou ye menm, madanm? Kòman ou ye? Di m kijan ou ye. M la, m la, ou konnen m pa wè w, m pase wè w. Poutèt depi avan yè a nou pa pale, m pa konn kijan ou ye. Sa k regle menm pitit? Anyen menm non, e ou menm menm? Ban m nouvèl Grégory non, li pa rele w? Ou konnen Grégory la pitit, Grégory te rele m avan yè, pandan m t ap fè yon ti netwayaj li rele m, epi lè aprè l fin pale ansanm avè m, pitit m pa bezwen di w, m ap renmen. Pitit, sa w panse? Di m non. Ebyen sista ou konnen m pa ka fè chwa pou ou, si w santi kè w renmen l, renmen avèk li. Wi, m ap renmen avè l, poutèt lè ke m fin pale ansanm avè l, fason l pale avè m, m santi kòmsi fò m renmen avè l, m pa gen pou m ap kite kòmsi santiman l ap soufri, ap vire bagay sa, ou konprann. Ebyen sista m pa ka di w anyen nan ka sa non, paske mwen menm, lè m t ap renmen avèk pa m, li te ban m konsèy. Ou konn bagay yo e konsa lè l. Epi, ya. Mami, pa gen pwoblèm sista. E apre sa menm madanm, kòman aktivite yo ye pa bò lakay ou, kijan bagay yo ye menm? Ou konnen koz malad. Apre sa, m ap panse avèk ti mennaj mwen. Pa bezwen di, se gwo koze, tèt chaje pitit. Ah, ou konnen, nèg la sou kè m. Ou pa gade m byen, depi ou wè m, depi lè m renmen avèk nèg la, ou wè m vin yon lòt fason. Oh, pa wè w, m wè ti figi w byen fre, bagay nòmal, bagay serye nèt k ap regle, bon bagay. Nèg la sou kè m konsa, wi. Pitit, di m non, kòman w ye menm? Ou konn depi avan yè a nou pa pale, kòman w ap bouje? Ah, ou konnen, sista, mennaj la te sou kè m sèlman, bon, ou Ou konnen depi lè a m pa wè w, epi m te fè yon ti pase la pou m konn kòman sa ye. Apre sa, di m non, kòman w ap bouje la? M la, pitit, depi apre, depi lè Gregory fin rele m nan, m santi kòmsi e kilè ou konn pou tout bagay fèt, pitit. Ah, tèt chaje, sista. Hey! Bon, m pa t ap vin la pou m te vin rete non, ou konnen. M pa wè w, m te fè yon pase la. Malgre maladi a, ou konnen moun pa mache twò ta isit la. Y ap bay pwoblèm, men m te pase wè w kanmenm, m p ap twò rete non sista. Ebyen ou konnen poutèt koz moun pa sòti vrèman vre, moun pa kapab pran lari, ou konn kijan bagay yo ye. Nou sòf ke poze lakay nou, m byen kontan dèske w te pase wè m, ou te panse ansanm avèk mwen. M byen kontan pou vizit la, menm ke ou konn kouman bagay yo ye nan moman. Ebyen ok sista, se ke bon, m pa konn kilè n ap wè non, bon, m poko ka di w kilè n ap wè, men m prale. Sista, m p ap rete non, m ale. Ebyen ok madanm, mèsi pou vizit la sèm. Dakò, n ap wè yon lòt fwa ankò. Anba Bondye, dakò. Ebyen ok sista. Pou di medam yo te ka ban nou foto men. Paske nou te ba yo 3 zè, nou 3 zè edmi la. M pa kwè medam yo ap vle non apa. N ap gade pou n Paske jan n te pale, jan medam yo te mete nou, yo te ban nou bon randevou sa la mèt la, yo vle nou men m pa kwè. Se sa yo rive fwa, n ap gade pou nou. Ou konnen lavi, fòk ou gen pasyans, ou konprann? Avèk pasyans, w ap rive lwen menn. Se sa. Sa pou te di rezon, men nan moman w pale a bon, men mwen ap vin lòt bò a la. Oh, e pa vre men. Medam yo klere, frè. Oh, non medam yo klere vrèman vre men. Tèt chaje. Non, gen bagay, gen bagay. Oh, medam yo tèlman anfòm papa. Tèt chaje. M pa ba w manti mèt la, e pou sa m te vle l la menn. Non, nou gen Mwen blese, nos deux cœurs qui ressemblent. Bonswa. Kòman nou ye? Kòman ou ye? Anfòm? Sa ki genyen? Nou la, ou konnen, poze. Ah, m panse m pa t vin ankò. M panse m pa t ap vin ankò, paske nou chita la lontan. Paske m bay randevou 3 zè, men 3 zè 35 la. Ah, ou konnen, yon ti reta. N ap makiye, nou nan ekonomi. Jan m wè nou bèl la. Ou konnen. Chita non, non, chita, non, chita. Kòman ou ye menm? Bon, la ou konnen. Ou w ap fè bèl fanm. Bon sa, pitit. Ah, ou pi bèl, w ap pi bèl. De jou an jou, mwen pi bèl, w ap pi bèl. E vre? Ya. Mèsi. Bon, sa, bon, ou konnen, bon, depi lè m fin rive lòt jou a, m fin pale a, ou konnen, se grave nan memwa m, bon, tout sa m ap fè, m ka di sa w ap panse. Bon, m pa ka tann yè swa la, depi m pa ka tann, m ap tann pou sa rive pou mwen fè ankò sa. Oh. Sou sa? Oh, sa w ap di la. Bon, m gentan enpasyan, paske lè m wè w p ap vini la, m gentan di, oh, li pa ban m poze non, a di. Non, m p ap vini paske m gentan konnen m te gentan gen kondisyon an. Yon ti bò plis, eskize m pou sa. Apre sa menm, sa k fè konnen kòman w ye, tout ti zen m pa tande la. Mwen menm la, dèfwa, m poze epi lè m fin etidye, m ap panse avè w e tout sa. A di bon, se tèlman w ret grave nan memwa m, m pa di lekòl la paske m pa ka fè anyen ankò. Franchman, vrèman regrete. Ki jan aktivite yo ye, sa k regle menm cheri? M anfòm, wi, e ou menm? Ou konnen nèg la nèg poze, nèg ap pase jou. Men apre sa, m panse cheri, m panse ou pa t ap vin ankò paske pou lè m te ba ou a, m wè lè a kòmanse ap avanse bagay sa yo. E pa fòt mwen non, m te panse ou te vin. Cheri, ou konnen, m p ap ba w manti. Ou konn depi jou m kwaze avè w la, ou ret nan lespri m. E vre? Vrèman, te ret nan lespri m anpil, cheri. Ou t ap fè sa mwen? Cheri, m p ap ba w manti, wè si ta gen yon mach lanmou, e ou menm m ap vle pou patizan mwen. Waw! Lè m ap fè lanmou ak yon lòt, se non ou m ap lonmen. Cheri, m p ap ba w manti, wè, m te vrèman, m te santi kòmsi m febli lè m potko wè w la, m te kòmanse enpasyante. Si wè pandan vini w la m santi m gen fòs. Se vre? Waw. Ou konnen de tout fason m t ap toujou vini kanmenm, ou konprann? M te fon ti okipe, sa fè m Monchè, m konprann wi. Sa vle di, m konn kijan bagay yo ye. Vrèman vre, fò te reta fèt se aktivite w te gen pou regle, ou konprann sa m di w lan. Bon, m pa gen pwoblèm avèk sa, ou konprann. Men m byen kontan ke w vini. Sa vle di pi meyè solisyon se prezans w ap pote pou mwen. Ok. Ou konprann? Vrèman ret nan mwen. Wi, wi, ou nan mwen, mwen maten, midi e swa. Tout sa m fè sa pou m ap panse bagay sa yo. Ou vrèman, ou konn se yon moun ki nan stil mwen deja. Tout sa mwen pa tout sa m ta imajine, se avè w m ta pote tout la. Ou konn se yon moun ki konn mache. Se vre? Ya. Bon, konn fòm te di w la deja. A di santiman pou ou menm moun pa ka kontwole. Santiman konn tout bagay moun pa ka. Ou pa ka kontwole? Ya, ou konnen, jistèman mwen renmen w bò. Vrèman, ou pa ka kontwole. Jis kèk mo. Mwen menm tou, m te vrèman manke m. Bon, mwen sa, se sa l ye. Te vrèman manke m anpil. Depi lè m te konn wè w la, bon, mwen anfèt, ou te fè nenpòt konbyen jou pa rele m, m te gentan konnen ou pa t ap rele m ankò, sa te gentan pa t nan panse m, men m remèsye w pou sa. Non, se pa paske m pa t ap rele w non, ou konnen gen kèk aranjman a fè akoz de lekòl la, vin, ou konprann, k ap bay etidye tou, donk sa, a yon moun tankou m pa t ka pa rele w. Oubyen akoz se ou moun pa m la deja. Dakò? Se sa. Di m non, bon, n ap fè wout ansanm ou di mwens? Wi, ann ale. Dakò. Prezans mwen. Wi cheri, m p ap ba w manti, prezans ou konte pou mwen. Paske depi lè m kwaze w la, m pèdi panse avèk ou. M pa ka dòmi cheri. Ayè di lespri w domine tout nanm mwen. Ah bon? Wi cheri, m p ap ba w manti, wè. M p ap ba w manti, wè telefòn sa, si se pa ou k rele m, telefòn nan p ap sone. Byen, byen, se pa paske m pa renmen w, men m pa ta vle ou nan yon pozisyon kòmsi ke mwen kriye. Monchè, wè, ou p ap janm ka kriye. Wè, pou ta kriye, nan sans pou ta kriye, sof si m ta mouri sèlman. Men ti sa m la m ap viv cheri, m ap toujou la pou ou. E m p ap ba w manti, wè, kè w, m pote l chak, chak batman. Ou konprann? Lè nou fèt kòmanse se toujou konsa. Cheri, m p ap ba w manti, m pa di mwen k pi bon, men ou mèt ban m 90 pousan. Ou konprann sa li di, wè, m p ap ba w manti, wè, ou gentan ekri, non, ou gentan ekri sou kè m menm. E m p ap ba w manti, m di God la mèsi anpil, e li te kreye m, paske m te toujou di ke pou m fè nenpòt lè m al tann las mwen, pou se pi bèl grenn pwason k pou tonbe ladan l. W ap fè m ri. Cheri, Ou konnen m p ap ka tèlman rete non, paske ou konnen m te gentan konnen w ap tann mwen. M te oblije vini, ou konprann? Monchè, m konprann ou. Sa vle di depi w pale, m konprann ou. Sa vle di depi w renmen moun nan ak tout kè w, ou konprann sa m di w lan, sa vle di nenpòt jan moun nan pale, moun nan ap konprann ou. An mesye, pa gen pwoblèm. E m byen kontan. E m ta renmen kwaze avèk ou. M mèt di, bon, e kè m ap pran ki fè m pa ka kwaze avèk ou chak segonn. Tout fason, n ap fè wout la ansanm. Bon cheri, bon, pa gen pwoblèm non. Men n ap kontinye fè wout la ansanm. Kakito, sa w ap fè menm? Ebyen, m lage nou men n ap ale. Ebyen, kontinye. Sa k ap fèt la menm? Kòman bagay yo ye la menm? Ah, kòman aktivite a ye la menm? Lakay la la, e pa anyen n ap regle. M vin bò isit la la, m vin gade m wè kijan lavi a ye menm. Pa gen anyen non, apa. Men pa gen anyen k tonbe. Pa gen anyen k tonbe non, apa. Poko gen anyen k tonbe non. Men kòm m wè, m gen lè devan toujou, gen tout lè devan. Petèt ka gen yon algo, menm si se pa nan bonè men se pita la, wè sa fè konsa. Ka gen yon algo k tonbe kanmenm. Ah, men gen tout pwoblèm nan pou mwen, mwen menm. Lè m di w gen pwoblèm nan, tout pwoblèm nan pou mwen, patnè. Ou chita la, ou pa gen pèsonn pou pale, anfen menm. Non, ou konnen, fò pa kite pwoblèm nan pote w ale tèt depase, paske ou konnen, si w kite l pote w ale anpil menm, li ka pa rete w byen. Manti vre non papa, bagay sa a kòmanse bay moun pwoblèm la, papa, kòmanse ap bay moun pwoblèm la. Sa vle di fò w yon ti jan rilase w ak pwoblèm nan, petèt ou rilase w ak pwoblèm nan, pa kite l fè w nèt. Wi, fò w reziye w, ou konn jan w jwenn li an. Fò w reziye w papa, e konsa bagay yo ye frè. Ah, ou konnen menn, chita la patnè. La n ap gade kijan bagay yo ye. Ah, ou konnen. Men m gade la, m wè de bèl medam anba ap vini anba. De bèl medam? De bèl medam. Se vre menn. Bèl menm. Rele. N ap rele medam yo pou nou. Medam yo. desanm la wi. Pa ti kalòt m pran la non apa. Apa w di si l fè m mal ou menm. Men misye ap mande si l fè m mal. Ki kalòt w ap di si l fè m mal? Ah, m ale papa. Baby, sa fè kèk tan mwen pa tande.